Èske LPA Papa Drip se nouvo wa drill ayisyen an? Ann wè sa ansanm. 10 bouzen nan yon machin. N ap pull up, n ap fè kaka. M pa nan bitch k ap fè kapris. N ap pull up, n ap fè kaka. Chen fouye pye nan tchaka. N ap pull up, n ap fè kaka. Di m kwè l manzò k ap fè chawa. N ap pull up, n ap fè kaka. LPA, Papa Drip, ou tou wè, e pa tchou. Byenvini nan MB Wonder Abuser Music Show, kote n ap dekouvri atis yo, istwa yo, ak tout sa k ap pase nan endistri mizik la. MB Wonder Abuser Music Show! Jodi a n pale de youn nan atis drill ayisyen ki pi popilè nan moman an, LPA Papa Drip. Depi kèk tan, non li pa sispann fè bri sou rezo sosyal yo ak nan lari a. Stil li, enèji l, ak fason li livre mizik li yo fè anpil moun enterese ak travay li. Li rive fè plizyè mizik ak kolaborasyon ki atire anpil fanatik. Epi, chak nouvo pwojè li lage fè anpil pale. Men, lè yon atis ap monte vit konsa, pi gwo kesyon an se pa sèlman kijan li rive la. Se pito, èske li kapab kenbe menm nivo a pandan plizyè ane? Bon, kesyon sa, se tan an k ap reponn li. E ou menm, ki mizik LPA Papa Drip ou plis renmen? Èske ou panse li gen tout sa l bezwen pou l vin youn nan pi gwo non driller ayisyen an? Di m li nan kòmantè a. Se te Miranda Abuser Music Show. Si w renmen dekouvri istwa ak revolisyon atis yo, pa bliye swiv paj la. N a wè nan lòt epizòd la. I'm busy baby.